tout moun, kòman nou ye? Jodi a nou pral pale de 5 fason k ap ede w rete motive. Kèk fwa nou konn kòmanse yon pwojè, kit se pwojè pèsonèl ki gen rapò avèk biznis oubyen pwojè ki gen rapò avèk lòt aspè nan vi w, men w rive nan wout ou vle abandone. Jodi a nou pral analize pou nou wè 5 konsèy sa yo ki pral ede w toujou rete o top. Motivasyon se fòs ki dèyè chanjman de vi ke w bezwen an. Donk, li enpòtan pou w konnen egzakteman sa w bezwen, kisa w vle reyalize, e pou w gen yon anvi, yon swaf pou chanje sa, yon dezi pou kite sitiyasyon ke w ye an, kondisyon ke w ye an pou transfòme lavi w. Chak moun gen yon diferan objektif. Men ou menm ou dwe detèmine kisa ki motive w ki te fè w kòmanse pwojè sa. Premyèman, kisa w gen pou fè? Premyèman, ou dwe aprann kreye yon bòd, yon tablo pou ranpli l avèk tout imaj objektif ou vle reyalize, machin ou ta vle posede, ou ta vle woule an, kay ou ta vle viv lan, kòman w ta vle fanmi w ye, kòman w ta vle depanse tan w avèk fanmi w, ki kote w ta vle pase vakans ou, ki reyalizasyon w vle nan lavi w, ki tip de rad ou vle mete, ki tip de restoran w ta renmen frekante. Donk, ou mete tout sou yon tablo de vizyon, yon vision board. Dezyèm estrateji ke nou ka itilize se ou dwe fache, ou dwe revòlte kont sitiyasyon ke w ap viv la. Si w asepte konfò w lan, pa gen pwogrè. Men si w vle chanje vi w vrèman, ou dwe revòlte fas avèk sitiyasyon ke w ap viv lan. Pou w rele sou kò w, pou w leve kanpe, pou w deside chanje sa, dèt sa ke w genyen an. Ou konsyan se vre ke w te pran yon movèz desizyon, ou te jere ekonomi w mal, men desizyon ke w vle pran pou chanje sa, li dwe pi fò ke pwoblèm ke w ap travèse an. Donk ou dwe leve, si se yon travay ou gen pou fè, al travay pou reyalize objektif ou, pou envesti nan yon biznis ki ka itil ou demen, ki ka ede w sòti nan sitiyasyon ke w ap viv lan. Donk, pèsonn pa dwe w anyen. Ou menm, ou se responsab tout zak ke w fè nan vi w. Donk, ou dwe leve pou revòlte kont sitiyasyon ke w ap viv lan. Twazyèm fason se pale avèk ou menm. Aprann apresye kisa w genyen kòm valè lakay ou. Aprann detèmine kisa ou genyen de aktif ke w ka ofri a antouraj ou. Ki enpòtans ke w ka pote de plis, ki valè w ka pote de plis a kominote a, paske plis ou pataje, plis ou bay, se plis lanati ap gratifye w pou sa ke ou ye, pou travay ke ou fè. Li mande anpil tan vre pou fè sa reyalize, men etap pa etap, piti piti zwazo fè nich. Donk, aprann jere tan w. E tan ke ou genyen anfas ou an, aprann byen itilize l. Sispann gaspiye tan w nan gade televizyon sèlman. Li jounal, aktyalite. Bagay sa yo p ap mennen w okenn kote. Okontrè, se ogmante y ap ogmante strès ou. Men pran tan sa ou genyen an pou w li yon liv sou devlopman pèsonèl, sou biznis, sou motivasyon, sou jesyon di tan. Donk sa yo se ansanm de valè ke w ap konstwi pou itil ou demen. Aprann apresye tan w Paske tan se senpleman yon aktif, lè l ale l pap tounen ankò. Donk, ou gen tan limite nan men w. Ou ka posede tout bagay, men tan an, ou pa ka posede l. Otomatikman ke li ale, ou pap jwenn li ankò. Ou pa ta sipoze yon moun k ap viv dan la konfòmite. Jodi a la, aprann fè yon bagay ki diferan. Aprann fè yon bagay ki odela de sa w te konn abitye fè. Si w gen yon zanmi w ki envite w nan yon pwojè, pa egzanp, li ka di w li gen opòtinite dafè sou entènèt, aprann analize ou dimwens aprann teste yon nouvèl fòm dantreprenarya. Aprann itilize yon nouvèl estrateji. Paske paran nou yo, yo te aprann nou pou nou te al lekòl, fè bon nòt, jwenn yon bon travay, marye avèk yon bon fanm oubyen yon bon gason, fè pitit, se sa k lavi an. Men kounye a, m vle fè w konnen ke aktyèlman la, gen yon pakèt jèn ki konsyan ke edikasyon ou mòd de vi ke yo trase pou yo a, se pa sa. Gen anpil jèn ki pa janm travay a moun ki pran chans kòmanse biznis yo e biznis yo grandi, yo pa konnen vrèman pwosesis pou ap pase vi yo nan yon travay nòmal. Donk, aprann brize la konfòmite. Ou dwe antikonfòmis, ou dwe chanje sa, ou dwe chanje sitiyasyon yo, ou dwe poze lòt aksyon ki diferan, lòt aksyon ke ou pa konn abitye fè pou ka jwenn rezilta diferan. Men si ou rete nan yon sèl pozisyon ke rezilta ou ta vle espere a, poutan ke w ap fè menm aksyon nan ke ou te konn fè nan 5 an, nan 10 an de sela, ou pa kab jwenn yon rezilta diferan, paske aksyon ke w poze yo se menm aksyon konfòmis yo. Ou dwe antikonfòmis, ou dwe sispann viv pou fè sosyete a plezi, ou dwe sispann viv pou mache selon lòd sosyete a trase pou ou. Paske kèk fwa sosyete a li dan lerè. Ou menm, gade pou wè kisa ki ka fèt diferaman. Aprann simonte obstak yo, aprann simonte difikilte yo pou fè yon lòt bagay, yon lòt bagay pou ka chanje vi w. Senkyèm pwen ke nou pral analize se aprann domine pè w yo. Pè yo se youn nan fòs ki pwisan menm jan avèk detèminasyon ke w genyen pou w reyisi nan vi w. Men, si w kite pè a anvayi w, ou pa gen okenn kote w prale. Kèk fwa w konn di, a, m ta vle fè biznis sa, m pè echwe. E menm gen yon klas de pè, yon pè reyisi, ou ka di, m ta vle fè biznis sa, m pa vle lè l mache twòp pou moun vin panse se nan bagay dwòl mwen ye. M ta vle fè biznis sa, m pa ta vle ke m tèlman ap fè kòb pou panse se nan dwòg mwen ye. Non, ou dwe simonte pè yo, bliye kisa moun ap di de ou, bliye kisa moun ap panse de ou, paske otomatikman ou kontinye ap viv nan pè sa yo, ou pa ou sousye de sa lòt moun y ap di de ou, ou sispann viv pou tèt ou zanmi, ou sispann egziste, e lè w pran tout tan w pou w ap fè entèl plezi, entèl plezi, entèl plezi, ou pèdi kontwòl vi w. Donk, ou dwe pran kontwòl lavi w back. Ou dwe rekontwole vi w ankò pou w ka konstwi yon demen miyò pou fanmi w, pou tèt ou. Paske tan an se ale l prale. Donk, motive tèt ou. Si w te gen yon pwojè w te kòmanse, ou abandone l, aswè a la menm, deside remet men ladan l ankò, epitou analize kote w te tonbe a, epitou ale pou pi devan. Paske lavi an de jou an jou l ap pi konplike, men ou menm, si w konn poukisa w kanpe, si w konn poukisa w te demare, ou pa gen dwa kanpe nan wout, paske ou vo plis ke sa w panse, ou vo lavi ke w merite a. Donk, ou dwe lite pou li, Ou dwe goumen pou li paske ou pa dwe abandone. Moun ki abandone se loser yo ye. Ou menm ou se yon ganyan. Ou menm ou se yon chanpyon. Donk mete men nan pat la. Avanse pou pi devan. Paske ou pa sipoze gade sa moun ap di. Ou pa sipoze abandone pandan ke ou te prèske rive. Ou pa sipoze abandone pandan ke ou ka reyalize pi gwo bagay toujou. Ou se yon moun ki vrèman enpòtan pou fanmi w. Anpil moun konte sou ou. Donk si w abandone, ki kote sa prale? Si w abandone, poukisa ou te kòmanse? Sonje poukisa w te kòmanse, epitou mete men, reyaktive w ankò, paske kanmenm kanmenm ou gen pou w rive kote w dwe rive a. Mèsi anpil. Kontinye pataje videyo sa. Envite zanmi w, fanmi w vin abòne avèk chanèl la pou n ka pale plis, pou n ka pataje plis konsèy. Mèsi anpil. Se Ricardo Raphaël nan mikwo a. Mèsi anpil paske w te gade videyo sa. Li toujou enpòtan pou aprann yon bagay nouvo chak jou pou itil tèt ou demen. Kontinye pataje videyo sa ak fanmi w, ak zanmi w. Mèsi anpil. Epitou pa bliye abòne ak chanèl la pou pa rate okenn videyo. Mèsi anpil.